Nicolas. Aswè a, e nou pral fè yon ti pale avèk Fantom, e tapajè a, e sou yon ensidan, epi Pye Poud ki sot fè yon ti pale avè nou, m panse ki ka ajoute. Fantom, kòman sa ye? Bon, nou gen enfòmasyon ke lapolis te debake la, yo arete plizyè jèn gason. Ban nou yon ti detay sou sitiyasyon sa. Yo, Mechanste, m salye w, m salye Karayib Live, whatever sa li ye a. So, but anyways then, nèg yo sou pouvwa yo, yo fè sa yo vle. Li pa deranje m non, ou konn sa k deranje m frè m, gon biznis la lè yo vini yo pran, menm mayo m nèg yo chire nèg yo pran m nan kòlèt. E frekansite monchè. M panse lapolis. Ou idantifye moun ki fè sa? Gen kagoul kote m pral idantifye yo. Sa m pral konprann on nèg, lapolis ap vini l ap wè jèn gason kanpe la, devan lakay mwen. Nicolas pa, e pa Vilaj de Dye. Menm lè l te Vilaj de Dye, e pa e Fantom ki ladan l tou. Gran Ravin e Fantom ki ladan l. E dwa m pou m jwe. W ap vini, w ap di, tout jèn gason wè la, mesye kòman nou ye? Anfòm wi, lapolis la pwoteje e sèvi, e pa vre? Nou ka prezante m on pyès nou? Depi nèg la pa gen pyès, ou ka arete l. Men tout nèg gen pyès, ou arete yo. Ou kenbe m, ou jiskaske gon nèg ki chire mayo m. E frekansite, e pa mwen fè nèg pa ka achte yon mayo Gucci, man. Alò, se yon Gucci nèg yo chire pou ou? Yeah, li pa deranje m non, e pa m gon lòt Gucci sou mwen. But y ap travay pou bèt, mwen m ap travay pou kòb. E sa, ou wè lòt la te di, si e chen li t ap rele, mwen menm, bon, kounye a mwen m pa rele yo chen non, respè pou nou mesye, nou chire mayo Gucci m nan, respè. Nou chire gwo mayo, mayo Fantom. Alò, e Fantom, nou konnen ou te gen pou al jwe aswè a nan Vilaj, e se sa k fè lapolis deplase la. E ban m di w, Paul, ki bagay, ki sa k Vilaj? Li rele Vilaj. Gen pil moun ki ret ladan l. Sa ka rive l gen yon chèf k ap jere l. Menm jan la e mwen k jere l, wi Nicolas. M pa gen zam nan men m, but m jere la mwen pase m rele Fantom. Nan tout nèg barikad, tout kite la. Men si m kite la, vin bat nèg, y ap vin touye nèg tou. But m ret la, m fyète anba a. E la k fè m sa m ye a tou. Men poukisa kounye a moun nan zòn sa yo ap chase m? So e dwa m. Lapolis vin la, m wè swat deyò bay ma, m wè kou w a di se yon vòlè, men m gon biznis la lè yo vini, pandan moun ap bwè byè la, nèg yo kraze sa yo vle. Dwa de lòm pa egziste vre Ayiti. Alò, yon mesaj w ap voye bay nèg sa yo, sitou ou pale de dwa de lòm la. Pa gen mesaj m voye bay nèg yo non, e dwa yo chèf. Tann m fin depite. Depite kanmenm. Depi le 8 wi frè. Bon, ba, ebyen, la, pratikman, se yon mouvman ki avòte, piske ou p ap ka ale nan, ou p ap ka al jwe ankò, e ou te vle deplase al jwe pou moun yo ki t ap tann ou, e se yon bagay ke w konte fè nenpòt lè. M p ap ka al jwe. Jovenel, si l pa vle m al jwe, m p ap al jwe. Martelly, si l pa vle m al jwe, m p ap al jwe. Lapolis, si l pa vle m al jwe, m p ap al jwe. But mwen menm, e dwa m pou m bay tout geto plezi. E dwa m. Alò, Pye Poud, w ap ajoute yon bagay? Bon, yon sèl bagay m ka di. An nou pran pwoblèm peyi a alabaz. Paske se pa sa k pwoblèm nan. Ban m di yon bagay nan Karayib Live, talè Pye Poud. M pral poze yon kesyon kòm jounalis. Ban m fè jounal, ban m fè entèvyou avè w kounye a. Prete m, prete m, ban m fè entèvyou avè w. Ou p ap ka fè sa. Ou p ap ka fè entèvyou avè m. Mete men nan bouch mwen. Lè Taraz ap fè pwogram, yo met Fantom, sa vle di yo klase m kote m ye a nan geto. Lè y ap fè Youssoupha, y ap fè dis, y ap fè dat, yo janm met Fantom? Festival rap kreyòl mwen p mèt game nan epa yo mete m? Non. Boujwa fè afè pa yo. Yo klase m nan liy sal la. But sal la rele m pou m jwe, e dwa m wi pou m jwe. Bon e la pou m ka fè, e la pou m fè kòb mwen. M pa pran kòb nan men nèg geto, men si m ta mande yo peye m, y ap peye m plis ke nèg Taraz yo wi. So m pa jwe Taraz, nou kla, nou, e, sa Etienne bezwen tiye m, tiye m non, si n kapab. E pa tiye m mizikalman non, e sa m konn fè. M chita nan Nicolas tout tan. Nèg ki vle a vin touye m. Nèg ki vle a vin touye m. Vwala, sa se te mesaj Fantom, Tapajè a. Pye Poud, nou p ap kite pawòl ou a pou nou pa pran l non. Ebyen, si n ap fè peyi, ann fè peyi. Paske e pa sa yo k pwoblèm peyi a. Ann pran pwoblèm yo alabaz. Epi tou pou peyi a fèt. E sèl sa m ka di. Men n ap di w Fantom yon lòt fwa. Monchè, yon sèl mo m ta di la, m pa ka di l nan radyo sa non. Ou di l kanmenm. Alò, la se yon venn, nou konprann sa, anpil fristrasyon piske Fantom se yon nèg konsa l ye, se yon nèg, lè l ap lage bagay la, li lage l jan l dwe lage l la. Nou t ap fè entèvyou espesyal sa avèk Fantom, e m panse ke yon entèvyou ke nou pral ka gade sou Radyo Televizyon Karayib. Deno, ann fè moun yo wè Ri Nikola, kòman Ri Nikola ye, atis yo. Sa pou vre, men e sèl mwen ki sipèsta Ayiti, m gen sekirite SWAT. Fantom di e sèl li ki sipèsta, li gen sekirite SWAT. E se konsa, anpil atis, anpil DJ, ilè bri ke DJ NG Mix te la, misye blese, e l al panse, piske nèg yo vole do kay, vole tèt mi. Ebyen, n ap kanpe 22 live sa, e yon entèvyou espesyal ke nou te fè avèk Fantom, ki t ap ban nou ti detay sou sa ki pase nan Ri Nikola. N ap di tout moun mèsi, epi a la pwochèn pou lòt 22 live. Yon 22 live ki te posib gras avèk sipò tout ekip lan, kamera reyalizasyon, Pierre Richard Deno, epi nan mikwo a se mwen menm, sèvitè w Malaïko Sénécal, ki te la pou pote enfòmasyon pou ou. Epi nou la, si toutfwa gen plis enfòmasyon, gen evolisyon, n ap retounen sou pe pou yon 22 live espesyal. Nou plante pikèt nou aswè a nan Ri Nikola pou nou gade kòman sa ye avèk mesye yo sou zafè festival ki t ap fèt nan Vilaj de Dye a.